Lanmò 100 jou monte drapo blan l, kote ke Lanmò 100 jou mande lapè. E Lanmò 100 jou ekri yon nòt. Lè m di w gang yo pa pou kò yo, panse se manti. M pral li nòt la pou m fè w tande. M pral li nòt la wi pou m fè w tande. M pral li nòt la pou m fè w tande. Pou w wè nòt sa m pral li pou ou a. Pataje live la wi. Èske Lanmò 100 jou gen modèl langaj sa a? Lanmò 100 jou moute drapo blan sou do kay li. Li moute drapo blan lòt kote. Li mande lapè, li di kon ake l tire kout bal twòp. Li mande lapè. M pral li pou ou. Ok. Nòt sa a di, tande byen wi, Gwoup rebèl 400 Mawozo, Kwadèboukè, 20 out 2026. Tande byen zanmi m yo, Kevin Germain afè pa m. Pou, sa vle di pou kiyès y ap voye nòt la? Yo voye nòt la pou OEA, caricom, ONU, BINUH, OPC, CICR, Komite Entènasyonal Kwa Wouj, e CIDH, Kou Entèamerikèn dè Dwa de Lòm, Amnesty International, Human Rights. Lanmò 100 jou, wi. OCHA, United States Office for the Coordination of Humanitarian International DEA. Lanmò 100 jou, wi. Lanmò 100 jou wi. Sa e nan gwoup 400 mawozo a nòt sa sòti wi. Enben kisa nòt la di? Objè, drapo blan. Pran san nou pou nou tande. Lanmò 100 jou ekri yon nòt, Baby Love. Li adrese l nan nòt la. Li adrese l avèk OEA, BINUH, CICH, Òganizasyon Dwa de Lòm Ameriken, li adrese l a tout enstans konsène yo. Kisa Lanmò 100 jou di nan nòt la? Pran son tande. Pran son tande sa m pral di a. Nou menm gwoup rebèl 400 Mawozo. Konsta jeneral la klè. Ayiti pèdi tout legalite li. Aprè anpil vyolasyon konstitisyon peyi a ki chita sou 3 pouvwa, egzekitif, jidisyè, lejislatif. Te deside kanpe an rebèl pou defann dwa lavi ke nou genyen e te deside kenbe zam kòm gwoup otodefans, jan konstitisyon ayisyen an bay dwa sa a nan atik 228-1 ki bay tout sitwayen dwa pote zam pou pwoteje tèt yo. Ban m kanpe la. Tande sa l di. Li di yo menm gwoup 400 mawozo. Yo estime ke pouvwa ki konstitiye peyi a, egzekitif, lejislatif e jidisyè, vyole dwa yo. Se sa k fè yo kenbe zam, yo konsidere tèt yo kòm gwoup otodefans, e pou yo fè sa, y ale nan atik 268-1 ki bay tout sitwayen dwa pou pote zam. Sa e nan baz 400 mawozo nòt sa a sòti. M ap pale avè nou, lè m di nou gang yo pa pou kò yo, si w detwi, wè, wè, wè lè w konn fè analiz. Konbyen moun ki te anba live mwen an yè lè m t ap di detwi lanmò 100 jou, detwi Krisla, detwi Izo, e pa sa ki enpòtan. Ou konn sa ki enpòtan? Se moun ki kache dèyè kout plim nòt sa a. Se yo k frajil la. Se yo, se yo ki kansè a. Ban m kontinye li pou ou. Donk nèg yo di nan premye pati a, ke yo kenbe zam paske e nèg yo vyole lwa peyi a. Mezanmi lòt moun yo kontinye voye kado nan live la, nou pa ka kite sèl Kevin Germain kap voye kado. Ok. Li di konsa nan yon peyi ki kraze, jodi a kote leta pa egziste ankò, anpil akò fèt san nou menm, paske gen yon gwoup nèg a vès ki fè tèt yo pase pou leta, ki yo vyole tout dwa ke nou genyen kòm moun ki garanti pa Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun 1948, Pwotokòl Salvadò 1988 ak tout trete entènasyonal ke Ayiti siyen e sipoze respekte. M nan baz 400 Mawozo avè w la. M nan baz 400 Mawozo avè w la. Kounye a w ap konprann ou menm. Apre anpil batay ki pa janm bay rezilta. Pou pote stabilite nan peyi a, nou deside leve drapo blan pou montre bòn volonte nou genyen devan entènasyonal la pou travay pou stabilite nan peyi a. Jan dwa entènasyonal imanitè prevwa nan dispozisyon legal atik 32, atik 15 nan Jenèv 1907 bay posiblite pou nou kreye yon trèv pou fasilite peyi a tounen nan lòd. Chak sa nòt la di, yo al rale yon atik nasyonal oswa entènasyonal pou yo pwouve l. Jiskaprezan m pa gen pwoblèm non. Ban m kontinye. E pou Ayisyen rekonsilye ak Ayisyen, pou nou retwouve diyite nou kòm pèp, drapo blan sa a se yon prèv politik pou montre volonte nou genyen pou lapè nan peyi a. Pou genyen yon dyalòg ak fasilite pou retounen nan kad lalwa. Paske li enposib ke moun pèp pa vote ap fè tèt yo pase pou leta nan siyen kontra, alò nan siyen kontra ak lòt nasyon pou vin detwi Ayisyen lakay yo nan tire kout bal ak lage dwòn tout kote. Nou menm kòm gwoup otodefans ki pote zam, yon dwa ke nou genyen nan atik 268-1 an, ap rete kanpe solid sou zam nou pandan nou kite pòt louvri pou fasilite dyalòg ak pwosesis legal pou Leta pran dwa grandèt li manman lwa peyi a egzije sa. Jan manman lwa peyi a egzije sa. Pandan nou rete louvri ak dyalòg, nou mande respekte limit tout teritwa nou yo. Paske nou dispoze kolabore, men teritwa nou okipe yo ap rete sou kontwòl gwoup otodefans nou yo, nan respè lalwa. Kidonk, PNH la ki pa genyen legalite pou sekirize zòn yo, paske direktè jeneral li a pa t pase devan yon palman, kidonk nou pa fè l konfyans. E l ap rete konsa jiskaske gen yon pouvwa legal. Pèp bay pouvwa ki pare pou dyalòg ak tout pitit pèp la. Yo vyole dwa yo ki te deside kenbe zam pou defann dwa yo. Pandan nou rete kwè, zak sila yo. Pandan nou rete kwè, zak sila a ap yon siyal klè ki pwouve ke nou vle lapè tounen nan peyi an, n ap raple atik 64 Jenèv nan obligasyon Atik 64 Jenèv lan oblije tout lòt gwoup ki fè tèt yo pase pou Leta yo respekte prensip sa a. Pou popilasyon an ka kontinye aktivite l, paske se yon pèp ki viv chak jou nan e pou zòn lakay nou. Viv lapè, viv Ayisyen rekonsilye ak Ayisyen, viv Ayiti. Moun ki siyen nòt sa a se Wilson Joseph, chèf rebèl, Lanmò 100 jou, Bwa Kiyè, 100 pè vapè, epi l di près tout otorite konsène. Epi yo mete yon nimewo telefòn ke m pa bezwen site. Pa gen dlo la? M ta bon yon ti dlo. Si gen dlo la, m ta bon yon ti dlo. Sa m sot li a la, se yon nòt ki byen prepare wi, anndan baz 400 mawozo wi ki pibliye la, ki pote siyati Lanmò 100 jou. Nòt sa m sot li a la, ki li Lanmò 100 jou konn li konsa? Lanmò 100 jou k ap di w bra kiyè k pa pè vrapè, li pral fè yon lekòl lise. Lanmò 100 jou k pa menm ka li byen, ki pral rale atik dwa entènasyonal, ki pral rale atik 268-1, k ap pale de human right, k ap pale, nou genlè konnen gang nan se yon bagay piti l ye, anben betize. Miguel Toussaint bon bagay nou salye w n ap kenbe n ap batay. Nou genlè konnen gang nan se yon bagay piti l ye, gang nan se yon ranstay li ye, se jwe n ap jwe. Sa m sot li a la se yon nòt ki soti anndan fyèf gang lanmò 100 jou baz 400 mawozo. En, e li k ekri l wi, e li k ekri l. Anben si nou gen nanm n a konprann. Lè yo di nou gang sa nou wè la a, pito nou batay avèk moun ki mete yo a. Pa gen anyen yo di la yo pa rale yon atik non. Yo mande pou lapolis respekte tèritwa yo e yo bay egzanp de kòman sa fèt nan dwa entènasyonal lè yon gwoup rebèl, wè yo pa di gang non, yo rele tèt yo gwoup otodefans. E lanmò 100 jou k fè lenbe. Oke. Ki lanmò 100 jou? Ki lanmò 100 jou k gen tout kapasite sa a pou l ekri nòt, pou l konnen pou l moute drapo blan, pou l ekri CICH, pou l ekri OEA, pou l ekri BINUH, pou l ekri tout òganizasyon entènasyonal dwa moun, pou l mande yo vle lapè, yo vle dyalòg yo menm, men yo p ap depoze zam devan nèg sa yo k la, paske yo estime ke se pèp ki bay pouvwa, se lè gen yon pouvwa lejitim, y ap negosye avè l, paske yo gen pèp la lakay yo tou. M te di nou nèg sa yo p ap jwe, nou panse se manti. M te di nou nèg sa yo p ap jwe, nou konprann se manti. Anndan Viv Ansanm nan, ou jwenn nèg a sapat, ou jwenn nèg pye atè, men ou jwenn nèg a bèl kravat tou, bèl kòl, anndan Viv Ansanm nan, k ap kotche nèg yo. Nòt sa a, nòt sa a, nou anfòm, nou anfòm, n ap eseye batay, Ayman, n ap eseye batay. Nòt sa a, m ta renmen Lanmò 100 jou fè yon live pou l vin li l. Menm lè yo ta fè 20 reparasyon, e preparasyon alò, eskize. Menm lè yo ta fè 20 preparasyon a Lanmò 100 jou, li pa fouti vin la li nòt sa a. Menm lè yo ta prepare a Lanmò 100 jou fè repetisyon avè l, mete l live epi ba l nòt sa pou l li mwen. Ba l nòt sa pou l li mwen. Wi. Paske si w ap dekòtike nòt la, nèg yo di w yo gen dwa pou yo pote zam e yo ale nan atik 268-1. Li di konsa ke yo kenbe zam pou yo pwoteje tèt yo lè yo konstate pouvwa egzekitif, jidisyè, lejislatif voye e vant yo nan desizyon y ap pran ki konsène pèp la. Yo mande pou lapolis pa vin tire kout zam avèk yo, paske yo gen pèp la nan mitan yo, pèp la ap viktim twòp. Kèt. Bagay sa, bagay nòt sa, se yon gwo bagay li ye. Ki lanmò 100 jou mesye, ki di w brakiyèt pa pè vrapè. Lanmò 100 jou mesye, lè l ap pale, chak 3 pawòl se yon fot. Ki ta gen, ki ta ka ekri nòt sa a? Kiyès nan baz lanmò 100 jou ki gen nivo pou prepare yon nòt konsa, ki konnen men kiyès pou l sible? CICH, BINUH, ONU, OEA, caricom, OCHA. Hein? Ki lanmò 100 jou? Ki lanmò 100 jou m vle nou di m ki lanmò 100 jou ki ka fè sa? Hein? Nan menm nòt sa, yo pale de pwotokòl Salvadò ki siyen an 1988, trete entènasyonal ki siyen ki sipoze respekte. Anben, kòm se yon blag k ap fèt, enben l gen yon moun k ap fè l pou li. Trè byen. Mentnan, si l gen yon moun k ap fè l pou li, si l gen moun k ap fè l pou li, moun sa a ki ap travay avèk li a, k ap fè l pou li a, nou gen enterè kounye a. Kèlkeswa jou nèg yo ta vle detwi gang nan vre, Kèlkeswa jou nèg yo ta vle detwi gang nan vre, enben, yo gen yon devwa moral pou kontrekare malfra sa yo dabò.